Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou tounen avèk yon lòt epizòd de konbyen kòb ke Ayisyen ap fè sou YouTube. Jodi a nou pral pale de yon pèsòn oubyen de yon channel k ap fè anpil bri sou YouTube la ki rele Home Prodz. Li gen yon valè de 51 000 abone sou channel li a e li gen yon valè de total ke li fè sou YouTube li a yon 2 910 000 views an total sou channel YouTube li a. Kisa nou pral fè nan videyo jodi a? Nan videyo jodi a nou prale kalkile konbyen kòb ke li menm li fè nan dènye 30 jou yo, konbyen kòb li fè pa jou e konbyen kòb li fè an total. E pou nou kòmanse, n ap kòmanse konbyen kòb ke li menm li fè pa jou. E si nou al nan analitik ke aplikasyon sa ba nou, li di ke nan 17 mas li fè 38 000 views, 33, 30, 17, 20. Enben, nou pral eseye mete tout views sa yo nan yon sèl eskal pou nou ka konnen yon apwoksimite konbyen kòb ke Home Prodz fè pa jou. Enben, pou nou kapab konn sa, nou prale nan dènye 30 jou, li fè swa 630 000 views. Enben, nou prale divize l antre 30. 630 000 views. N ap divize l an 30, ki ba nou yon valè de 21 000 views li fè pa jou. 21 000 views. Kounye a la nou pral kalkile konbyen kòb ke li menm li fè pa jou. Nou deja konnen ke YouTube pa peye tout kòb yo, sèlman yo peye 30 pousan nan tout valè views ke ou menm ou fè sou YouTube. Enben, nan 21 000 views sa yo, nou prale kalkile ki 30 pousan ke de 31 000 views ki ba nou yon valè de 6300 views. Enben, 6300 views ki monetize pou li. Enben, kounye a nou pral chache konbyen kòb ke li menm li fè nan pou 1000 views ke YouTube peye li. Nou ka wè ke li fè yon valè de 3 dola 11 santim pou 1000 views. 3 dola 11 santim pou 1000 views. Kounye a la, nou prale fè kalkil la. Si li fè 6300 views ki monetize, epi n ap miltipliye l antre 3 dola 11 e n ap divize l antre 1000, ki ba nou yon valè de 19 dola pa jou ke Home Prodz kapab fè plizoumwen sou YouTube. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb ke li menm li fè nan dènye 30 jou yo. N ap pran menm kalkilatris la, nou prale si, avan nou pa chache 30 pousan 6300, 30 pousan, 630 000. Ki ban nou yon valè de 189 000 views ki monetize pou li nan chanèl YouTube li a. Kounye a la, nou prale fè menm ti bagay la. Nou pral miltipliye l antre 3.11 santim e divize l antre 1000, ki ba nou yon valè de 587 dola ke Home Prodz fè nan dènye 30 jou yo sou YouTube. Kounye a nou pral kalkile konbyen kòb ke Home Prodz fè an total sou chanèl YouTube li a. Poutèt sa nou prale nan plis enfòmasyon ki di nou ke Home Prodz prèske fè 3 milyon views la sou chanèl YouTube li a. Enben, n ap tou awondi li. Nou prale nan kalkile 30 pousan ke nan 2 milyon sa, prèske 3 milyon, ki ba nou yon valè de 80, Nou prale kalkile l. N ap miltipliye l antre 3.11 e divize antre 1000, ki ba nou yon valè de 2718 dola ke Home Prodz fè an total plizoumwen sou chanèl YouTube li a. Nou kapab wè ke li menm nan dènye jou sa yo li mete anpil anpil efò nan videyo l yo, sitou pou mwen, mwen toujou pran ti tan mwen pou m gade videyo l yo. Ebyen n ap di nou videyo sa yo ke mwen fè yo se pa pou m moutre nou enfòmasyon moun, men se pou mwen ankouraje w, si ou menm ou gen yon talan ou kapab moutre moun sou YouTube kisa w konn fè, men piga w kopye moun, piga w desann videyo moun sou YouTube fè zafè pa w. Si ou te renmen videyo a pa bliye banm like la, abone w, mèsi e a la pwochèn.